Rete la! Sa k pase? Nou wè nou ranje. Nou wè nou ranje. Nou wè nou ranje kabann atè nan lari a wi la. Wi a wi la. Sa nou gen? Sa nou gen? Sa nou gen? Nou fè nwit nou pa janm ka dòmi ak timoun yo sou wè lapli ap tonbe. Nou wè nou pa ka dòmi yo boule kay nou yo kraze yo, yo mete nou deyò. E pa grenn diri a ki enterese nou. Se tounen lakay nou ki enterese nou. Paske nou pa alèz la. Men kisa k fè nou poko ka tounen lakay nou la? Nou pa gen anyen nan men nou. Nou pa gen anyen nan men nou. Kay yo kraze. Kay yo kraze. Sa w gen la manman? Kay nou yo boule, nou pa gen anyen pou nou tounen. Lè lapli ap tonbe la, se boule tonbe nou tonbe. Nou pa gen anyen lakay nou, nou pa ka tounen lakay nou, nou pa ka ale. Nou pa ka al lakay nou. E pou lapolis fè yon jan avè nou pou voye nou lakay nou. Timoun yo kòmanse gen nan fatra anndan. Nou pa alèz. Gade kòman ke n ap revandike, nou pa gen zam nan men nou. Nou pa gen anyen nan men nou. N ap revandike pou lapolis mennen nou lakay nou, pou yo akonpanye nou, pou yo mennen nou lakay nou. Nèg yo vini tankou se nèg ke yo. Men lapolis anlè a wi la. Lapolis Kafoufèy. E pa vre. Plis moun, plis moun nou wè anlè a, se nèg a zam yo. Se nèg ke gwo touryan, gwo vòlè peyi Dayiti bay zam, jounen jodi a yo rele yo bandi. Se nèg sa yo ki gen zam nan men yo anlè a, k ap bay moun presto. Pa gen okenn lapolis nan anlè a. Yo bezwen popilasyon pote boure pou n al viktim plis. Se yon sèl bagay n ap di ansanm avèk Ariel. Jodi a tou di sa k fè bagay yo rive la paske lapolis rate misyon li. Jodi a sa fè bagay yo rive kote yo rive la, Ariel konplis nan sa k ap fèt la. Ariel pa vle pou lapolis yo fè travay yo jan pou yo fè yo. Gen anpil lapolis ki vle fè travay yo nòmalman. Men Ariel ansanm avèk kolonn vòlè parèy li yo enpeche lapolis yo fè travay yo. Se sèl bagay n ap di Ariel avèk minis edikasyon nasyonal. Kòm nou tande yo di konsa lekòl pral ouvè agoch adwat, n ap di yo konsa popilasyon ki nan lari yo k ap dòmi, popilasyon nèg a zam yo mete yo deyò. Pou yo akonpanye nou pou pitit nou ka al lekòl. Toutotan pitit nou pa ka al lekòl, pa gen lekòl ki ka ouvè. Mèsi bokou. Nòmal, paske pou se nèg avèk zam. Byen ke nèg ak zam yo se leta k mete l nan men yo. M pa endekse yon grenn moun. Ariel Henry pou m di w, li te jwenn sa k ap fèt la la. Men, Ariel Henry gen yon mo pou l di nou sa k ap fèt la. Paske gang yo, yo parèt pwisan, kote ke yo chwazi mete moun Kafoufèy deyò. Moun Kafoufèy jiska prezan nou nan lari, nou pa wè kote pou nou ale. Gade, gang yo di moun vin, pou nou vin viv avè yo. Moun Kafoufèy pa abitye viv avèk nèg avèk zam ilegal nan men l. Sa k fè, nan lojik sa, nou di nou n ap mache ladan l, paske nou se de sitwayen pezib, nou se de sitwayen ki viktim, nou di viv Kafoufèy, nou di viv Kafoufèy, viv lapè san bandi. Ok, jounen jodi a la, nou se Pale fò, pale fò. Nou se militan politik, n akonpanye popilasyon Kafoufèy la. Okontrè, se nou ki te mete yo nan rès la. Li resanm ke gouvèneman an pa janm fè anyen. Moun yo pa gen dlo potab, yo pa gen anyen, yo pa gen twalèt, yo pa gen manje, menm manje yo ap manje a pa konfòtab. Se pa aza yo fè yon ti manje pou yo. Jodi a la nou di nou menm, nou pa vin endekse PM Ariel Henry, men nou vin di PM Ariel Henry yon bagay. Nan kesyon moun k ap kite kay yo, bandi ap mete yo deyò, akoz de moun sa yo, ou ka pran ti tap sou do men. Jodi a nou te deside ba Ariel yon tap sou do men, e si Ariel betize avèk ekip li a, n ap kontinye ba l tap la sou do men. Jounen jodi a nou pa vin di aba Ariel, nou vin di Ariel fò w pran responsablite moun Kafou Fèy. Mèsi. Gen enfòmasyon ki fè kwè ke moun Kafou Fèy ka retounen wi, lapolis la pran kontwòl anlè a wi. Bon lapolis pa menm ka al anlè a e moun Kafou Fèy ki pou retounen. Avèk kisa yo pral retounen? Avèk de ran dan yo? Yo boule kay yo, yo boule kay yo, yo boule tout afè yo genyen. Avèk de ran dan yo, il ressemble que m tande leta ayisyen di l ap ba moun yo 35 mil goud. E tandis ke gen de moun ki pèdi fòtin, gen de moun ki pèdi yon bon fòtin. Gen de moun ki pèdi yon bon fòtin. Ok? Sa w gen la, sa k pase? M gen madanm mwen, pitit mwen. M gen madanm mwen, pitit mwen, tante savann pistach. Yo mete m deyò. M ap revandike, yo mete m deyò. Mwen gon polisye, mwen gon polisye. Timo, Timo, k ap fè m menas. K ap fè m menas dèske ke m ap revandike. Si pou lapolis la akonpanye pèp Kafou Fèy la mennen m lakay nou. Misye di m konsa, m konnen bèl e byen, li ka pete grenn je m. Apa Idmo a. Idmo a nan yon machin ki soti. Apa machin Idmo a. Se nan machin sa Idmo a ye. Madanm mwen avèk pitit mwen mete nan zòn Kafou Fèy. M ap revandike dèske yo mete m deyò. Gen youn nan polisye yo ki di konsa kote m rete, ke l ap pete grenn je m. Son sèl bagay m ap di ansanm avèk responsab Idmo a. M pa ka nan pwoblèm, yo mete madanm mwen deyò, pitit mwen deyò, se sa le pwoblèm ke m ap revandike. Pou lapolis sot deyò ansanm avèk yon kagoul nan tèt li, k ap fè m menas. M ta renmen konnen si se yon bon lapolis li ye, se sa m ta di sèlman. Jodi an n ap salye lapolis pou gwo toto travay ke y ap rann popilasyon ayisyèn nan. Nou menm antanke pèp Kafou Fèy, nou di twòp, twòp, twòp pou pèp Kafou Fèy la. Paske jodi an, nou pral gen 2 mwa depi n ap dòmi nan lari, n ap dòmi nan rèk lan la. Lè lapli ap tonbe, nou tout moun leve, kenbe timoun nan men l. Jodi a nou di, Ariel Henry, kisa w ap regle nan tèt peyi an? Nou di jodi a, nou menm, nou di nou menm, pèp Kafou Fèy, nou p ap ret nan lari an, fòk nou tounen lakay nou. N ap mande akonpanyman avèk lapolis, n ap di k ap ba yon travay nan mitan peyi a. N ap mande, fòk nou tounen lakay nou. Nou pa ka dòmi nan lari. Nou gen lekòl pou peye. Bandi pa ka gen pouvwa ke lapolis. Ebyen jounen jodi a nou menm, nou revòlte, n ap di demen si Dye ve. Nou pral pase a laksyon, p ap gen moute, p ap gen desann, paske pèp la pa ka dòmi.